montre nou, fòk nou toujou wè kiyès ki vin pale avè nou la. Se aktris pa nou, Mike, ok? M vin pale avèk nou sou nouvo pwojè ki sou chanèl Toulimen Derasin nan, se yon trè bèl pwojè. Nou konnen bagay yo pa fasil, moman yo vrèman difisil mes amours. Pwojè sa n ap travay sou li an, se yon pwojè ki vrèman difisil, ok? Bagay lan mande tan, pasyans, ok mes amours? But so, semèn pase nou te lage epizòd 1 an. So, jodi an nou pa choute pou epizòd 2 lan, nou konnen bagay yo vrèman difisil. Travay yo mande tan, ok? Paske nou pa vle vini avèk nenpòt travay pou fanatik yo. So, si atis yo ap travay, fòk nou vini avèk bèl pwojè pou fanatik yo, bèl imaj, bèl son, tout sa. So, nou pa ka vini avèk nenpòt bagay pou fanatik yo. So, paske nou konnen fanatik yo renmen nou e nou menm tou nou renmen fanatik yo, fò nou vini avèk bon pwodui pou yo. So, but, se sa m t ap di nou, se sa m te vin fè nou konnen, mes amours. M renmen nou anpil. Mwah. Ok mes amours, pa bliye abòne, pataje, epi kòmante. Se sèl meyè fason nou kapab ankouraje atis nou yo. Eberson avè nou.